li pa plase anndan kay. Legba gran chemen pa plase anndan kay. E nou konnen de Legba n ap wè la, n ap wè gran chemen e abitasyon. Legba gran chemen pa plase anndan kay. E kiyès ki sèvi Legba gran chemen? Se Legba nan baryè. Se Legba nan baryè ki bay gran chemen manje. Se Legba nan baryè ki sèvi gran chemen. Oke? Ebyen, ni Legba gran chemen, ni Kalfou gran chemen, lwa sa yo, yo pa janm kite espas kote yo ye. Paske wòl yo jwe nan mond envizib la, se wòl ouvèti avèk pasay. Ebyen, si yo jwe wòl ouvèti e pasay, men lwa sa yo pa ka, yo menm yo pa ka deplase. E sa k fè yo genyen tout fòs sa yo avè yo, yo genyen fòs avadra a, yo genyen fòs mèt minwi, yo genyen fòs grenn oke? Tout sa yo avè yo, se pou yo ka voye. E mèt minwi, w ap jwenn li nan kalfou Bizango, w ap jwenn li nan Legba Bizango. Di m pral mande kote m ap rete, o, Legba o. M a mande kote m ap rete, Legba Bizango e ya. Di Legba e. M pral mande kote m ap rete, o, Legba e. M a mande kote m a rete, Legba Bizango. M rele Legba o la e. M pral mande kote m ap rete, o, Legba e. M a mande kote m ap rete, Legba Bizango. Ebyen, Legba Bizango, li mache avèk mach minwi, e Legba, li mache avèk avadra. Grenn premye. E se yo menm ki di Legba m ap mande kote n ap rete, Legba Bizango. Poukisa yo di Legba Bizango? Paske la, nou fè apèl avèk Bizango e Zobop. Ok? La yo adrese yo dirèkteman avèk Legba Bizango a, paske Legba Bizango a se li menm ki fè wout, ki fè pasay pou sosyete sa yo, ki se sosyete Bizango e sosyete Zobop. Ok? Ebyen, sosyete an nou rasanble, ebyen, Legba Gran Chemen, se Legba baryè ki sèvi li. Ok? E sa fè Legba ki nan baryè a, se li menm ki pral adrese avèk tout Legba yo. Li pral adrese avèk Gran Chemen, Legba Gran Chemen, li pral adrese avèk Legba bitasyon. E nou tande Legba katawoulo, Legba ranpe, Legba patati patata, tout nèg danse devan baryè a. Tout nèg danse devan baryè a. Se konsa tou, ou konn wè gon moun ki gon Legba, ou wè l ap fè direksyon deyò a. E l ap di l ap kite baryè a pou l al nan lari a. Se li menm ki se Legba gran chemen. Depi w wè moun nan ap fè direksyon lari a, konn se yon gran chemen ki nan tèt li. Li pa vle rete devan baryè. Paske devan baryè a se pa kay li. Ann al gade Legba abitasyon. Ann al gade Legba abitasyon. Legba abitasyon. Ann al wè Legba abitasyon avèk sèvitè nou, Mèt Kalfou, Janbe Malè. Legba abitasyon, ou resevwa li nan majorite abitasyon avèk yon kòk, yon kòk wouj, plis yon poul frize, yon poul frize. E poukisa poul frize a? Paske Legba, Legba abitasyon an, ki pran kòk wouj la, poul frize a. Poukisa poul frize a? Paske Legba abitasyon mache avèk gad abitasyon ki se anminan. E nan majorite lakou, si yo pa bay anminan on poul frize, y ap ba l yon poul san plimay. Ok? Y ap ba l yon poul san plimay. Si yo pa bay gad bitasyon yon frize, y ap ba li yon poul san plimay. Ebyen, Legba bitasyon an, li, lè y ap fè seremoni l, yo tiye yon kòk wouj pou li, plis yon kòk plis yon kòk, swa yon kòk frize oubyen yon poul frize. E se nan menm poul frize sa a, oubyen kòk san plimay sa a, oubyen poul san plimay la, selon abitasyon an, Legba konn tou resevwa. La nou nan Legba abitasyon. E pa bliye, se Legba abitasyon ki dirije tout Legba yo.